Zanmi yo, kijan nou ye? Èske nou pa remake sè dènye tan, atis nou yo pa resevwa apresyasyon ke yo ta sipoze resevwa a? Nou konn sa k fè sa? Ebyen paske nou pa konnen ki kantite efò yo fè pou yo ba nou kalite bèl sèvis sa a. Kèlkeswa nan nenpòt domèn ke atis la ap evolye, li gon yon pwosesis, li gon jan li kòmanse, li gon jan pou l fini. Nou pa okouran. Si nou te konnen, m sur nou t ap ba yo love la, pa vre? Ebyen se pou sa Tizè pote pou nou tout etap yo. Lè m di nou tout etap, tout etap kote atis lan kòmanse ap reflechi kijan l pral mete èv lan sou papye. Sa pral depann de ki atis li ye. Si se yon atis potri, kijan l ap kòmanse. Men tout bagay lan kòmanse la. Enspirasyon an. Nou pa konnen. Nou pa konnen ke se yon travay ki difisil. Tizè ap vin di nou. Toujou la avèk nou. N ap envite anpil atis, paske yo chak fè esperyans pa yo. Yo chak gon jan yo gen enspirasyon pa yo. Yo chak gon jan yo akouche, yo delivre pou nou menm nou ka vin renmen sa y ap fè a. Enben mezanmi, lè yo fin fè kalite bèl èv sa a, lè yo vin eksplike nou ki mizè yo pase, paske yo pase mizè, se pa bagay ki fasil li ye non. Yo pase ti mizè yo pou yo vin remèt nou bèl bagay sa a ke nou renmen an. Ebyen nan Tizè, n ap resevwa yon atis. Chak fwa nou resevwa yon atis, li menm l ap ba nou ki wout li te pase. Sa enteresan, pa vre? Ebyen, swiv nou. Èske ou gon yon moun ke w ta renmen fè yon show avè l, ke chak fwa ou apwoche l, ki toujou dekline envitasyon an? Yeah, sa rive wi, gen Mikaben de regretter mémoire, Gracia Delva, Arly Larivière, e kiyès ankò, gon lòt ankò wi. Men se yo k pèdi. Yeah, e yo k pèdi. Sa k fè sa? Èske ou panse ke limyè ke yo te deja genyen an? Yo pa gen kenn limyè. Non, ou pa gen limyè. Lè w se yon atis, lè w se yon sipèsta, ou pa gen limyè. Tan osi lontan gen medya, w ap bezwen medya. Kounye a gen rezo sosyo, ou ka toujou aranje w pou dis pou dat. Ou bezwen, paske ou wè lè ou nan yon sosyete kote yo di sa yo vle sou ou, yo fè rimè yo vle sou ou, ou pa gen kenn kote pou vin defann tèt ou, se nan fènwa w ye. M pa kwè ke tout moun ka fè menm show pou w ap rete ki dènye fwa w te jwe, ki dis ki dat. Mwen menm, mwen rele w sou plato a pou w vin di m e di piblik lan, men sa yo di, èske se laverite? Ou pi pwòch, konnen atis yo kisa yo fè? Yo prefere mete klozèt yo sou Instagram. Swa sou Instagram ou konn tout rad Magdi genyen, ou konn tout rad Gazzman, bon, Gazzman petèt, brèf, èske tout rad misye menm koulè, bon, ou gen dwa ou pap bay, ou konprann? Se yon fason pou m di w ke gen bagay yo vle vann ou, men sa ki petèt ka swanye imaj yo, pou montre yo kiyès yo ye a, yo pa vle vann li yo menm. Kisa k pral deranje si yon atis ou gen 2 madanm epi w vini sou yon plato ou di wi se te yon chwa? Fòk nou pa ipokrit. Si m pral poze w kesyon sa, sa deranje w, se ou k nan fènwa, mwen menm nan limyè. Donk, lè m te fenk kòmanse chwa, li te kòmanse deranje, m di waw, poukisa? M te menm ap mande èske se paske m se yon nèg andeyò, men m vin rann mwen kont ke m tèlman rankontre moun, m tèlman wè diferant kilti, diferant nasyon, m tèlman wè yon pakèt bagay, alafen m vin rann mwen kont ke gon gwoup de moun, enkli moun atis yo, ki gen ti pwoblèm, ti pwoblèm kòmsi yo just, yo pa yo menm vre. Paske fòk ou reyèl, men ou pa gon kesyon ou pral poze la m pap reponn. E m ap reponn ou an tout senserite, m ap di w laverite. Pou ki rezon? Paske m se yon moun piblik e m aple pou m rete yon modèl. Modèl la pa vle di ke fò yon moun vin swiv mwen, jan m t ap di talè a, e talè se yon joke li te ye. Men se tankou m gen dwa di ok, e ban m swiv Rigolo paske Rigolo fè sa, li fè sa. E sa te byen. Se sa. Ofèt, moun sa yo, yo nan fènwa a, e y ap rete nan fènwa la paske yo ipokrit a pwòp tèt yo. E lè w ipokrit a pwòp tèt ou, ou pa ka enfliyanse pyès moun ki deja konprann ke moun l ap gade a pa ka yon modèl pou li. Osi senp ke sa. Ok. Ki show w te prepare ki te pran w anpil tan e poukisa? E se te show m te fè avèk, e 2 show, yon show m te fè avèk Pastè Mackenson, bon, dans un premier temps prophète, byen ke Bib lan di dènye pwofèt lan se te, bon, an nou pa rantre nan lojik sa a, e nou wè yon ki tou vivan la, avèk yon show m te fè avèk Venerab Lova, paske sa yo se de moun ki genyen, kòmsi yo pa atis, enfòmasyon moun sa yo pa nan lari an. Donk, si pou m fè emisyon avèk de moun sa yo, se te bagay mistik, dis dat, m oblije al fè de rechèch, e sa te pran m tan. E lè m rive anfas yo vre, yo di, a Rigolo, ou fonde wi, ou pwofonde wi. Enben, lè w di m pwofonde, epi m di non, e pa mwen ki pwofonde, se de rechèch, tou sa, ou konprann? Men ofèt, m renmen tout emisyon m fè. Ok. Kijan preparasyon show yo fèt? Anvan ou resevwa yon moun e jiskaske moun nan vini nan show a? Ah, se tout yon machin, se tout yon machin. Lè m te Ayiti, m te gen 19 moun ki toujou la sou plato a. Chak moun gon bagay y ap fè. E sesi, m gen moun k ap chache enfòmasyon, m gen moun k ap fè kout fil yo, paske mwen menm m pa lan bal, m pa lan fèt, si m pa ap anime yon bagay, pou moun pa wè m, pou te di ou te wè m la, lè m vin ba yon nouvèl pou di e paske Rigolo te la. Se tout yon preparasyon. Menm moun ki te, menm gadyen ki te kote studio a te ye a nan chache enfòmasyon. Tout moun ap chache enfòmasyon, tout moun ap di dis, tout moun ap, e se si nou te fè yon bèl ekip, yon bèl team, vrèman, li te tough, li te rèd lè pou nou prepare emisyon sa a. Men malerezman, sitiyasyon peyi nou fè ke tout team nan divize, kounye a m gon pakèt ladan yo k ap vin nan Biden. Mwen menm mwen deja la tou, nou la, epi n ap eseye fè yon lòt bagay. Men ofèt, se yon bèl kesyon, kesyon sa a te merite yon repons. E ki show ki te pran plis tan? Tout show yo pran tan. Tout show yo pran tan. Men plis tan, se te yon show m te fè avèk Fresh la, ki te prèske pran m 5 èdtan. Alò, pou tounaj la. Bon, atis lan, atitid, tanperaman, e se yon nèg lè l vini fòk li alèz, fòk li cool, li pa nan prese. Donk ou oblije ap tann li. Sa vin fè sa pran tan. Avèk lè w gon pwoblèm teknik tou. Wi, m ka konprann sa. Ki pi gwo challenge ou rankontre? Bon, m ap reponn ou, m ap reponn ou d'une manière générale, mwen m pa janm gen challenge non. M pa janm gen, paske si, kòmsi, an nou di w ap fè yon show, w ap fè tizè, epi w leve yon bon maten, epi w di tèt ou, men moun ki konpetitè w la, men moun ki challenge ou an. W ap fè tout tan w ap veye moun sa. Gon kote w ap rive ou pral vle sanble avè l tou. Mwen menm m te gon kote m rive nan chanm mwen lakay mwen pa gen televizyon, m pa gad televizyon. M pa gad moun, m pa gad tèt mwen. M pa vle tèt mwen enfliyanse m pou m fè bagay m te fè deja. M pa vle gad on moun pou m fè, se sa k fè show m nan te parèt stil orijinal. Donk m pa t vrèman gon challenge men pou m sensè avè w, depi m wè on show parèt, m wè ti bagay sou rezo sosyo kè m sote. M di w kwè pa gon diferans ki pral fèt la, epi mwen menm pou m fè plis efò. Ki pi bèl esperyans ou fè? Bon, li yon ti jan vast. Wi. E pi bèl eksperyans, bon, pa kont. Nan entèvyou ke w ap fè avèk moun yo, kiyès nan, m ta ka di ki pi bèl show ou konnen ke w fè? Show yo, tout bèl wi. M konn sa. Chak fwa w rive sou yonn, gon moun, moun nan di w m te renmen sa. Moun, dèfwa ou konn di, gen moun di, ah, si w te fè show sa tèl fason, men show m te pi renmen, sa yon komedyen m te fè l wi. M tèlman resevwa moun, m pa ka raple m ki komedyen. Se yon komedyen m te fè show avè l. Se li menm m santi, Myria Charles. Myria Charles. Oh, ok. Ki te, ki Myria se yon moun ki trè komik, ki trè, li abondant, li just ba w vibe la tou. Wi, m te kolabore avèk li nan Novelis. Bon, si w te kolabore avè l, ou konprann sa m ap di a. Èske ou, jiska prezan, ou satisfè de pakou w? Non. Ok. E poukisa? Bon, m pa gen kòb m te bezwen an. M poko gen kay m vle a. E pou relasyon, m ka di wi ou gen anpil relasyon. Men kòm ou konnen, gen nan relasyon yo tou m vin desi de moun yo. Gen de moun m gen kòm relasyon, se de moun k ap fè moun mechanste. Paske yo se chèf, yo se dis, m pa kwè nan relasyon yo. M pa kwè nan repitasyon yo tou, bagay sa yo. Men m plis kwè ke satisfaksyon m, ensatisfaksyon m vini de gon volim kòb m te sipoze genyen. E si te gen kòb tou nan bagay sa, e mwen ki t ap fè l, paske e mwen ki t ap mennen avan. Dakò. Ok, si w te gen pou w remèsye de moun oubyen on moun pou kote w rive jounen jodi a, se kiyès yo t ap ye oubyen kiyès li t ap ye? M t ap remèsye Bernier Sylvain di BS ki mete m sou wout e sa mwen ye a. Dezyèm moun m ap remèsye Don Kato ki te kwè m malgre m te ti jèn, ki te kwè avèk tout team nan ke m te ka fè pòtpawòl Bòdòs pase. Twazyèm moun se Frantz Duval ki te kwè ke m te ka fè yon emisyon ki te rele Ransè sou Magic 9. Direktè Ticket Magazine. Wè, Ticket Magazine te fè yon atik sou li, byen ke nou te vin kanpe pa la swit paske ou konnen kijan medya fonksyone. M remèsye Frantz Duval anpil ki toujou la pou mwen tou. Kèlkeswa lè m ba l yon apèl, m di a, m ta renmen fè yon atik, misye toujou prè. Katriyèmman, m t ap remèsye manman m ki pa t konn li ditou, chak sa m fè, li di, pitit mwen, ou tèlman byen pase. M di, manmi, kote w jwenn langaj sa? Li di, ti mesye yo, m tande k ap di l. Ou konprann? Malgre manman m pa la ankò. Epi m remèsye Bondye nan syèl lan, epi tout fanatik, avèk tout moun. Kenkenn, m pa ka remèsye Kenkenn. Kenkenn se yon, Kenkenn still ap fè m. Ou konprann? Still ap aprann mwen bagay yo. Paske li poko fini. Ayy! Ou pa fouti di m ou pa t kontan. Atis la depoze, pa vre? Li ba w tout cheminman l. Li di w tout sa l fè pou l rive kote l ye jodi a, pa vre? Enben, nou gen lòt toujou wi. Chaje lòt k ap vini. Chaje k ap vin di nou kijan yo fè, kòman yo te pase pou rive ba w sa ou menm ou renmen an. Kontinye swiv nou. Sa k ap fèt, sa k ap fèt. Depi w renmen pran tiz, konnen w s on tizè. Mwen menm, m branche l, paske l reprezante atis yo, bon, tout lòt pèsonaj yo tou, pozitivman. E yo pa vin pran frem. Mwen menm m branche deja. Ki lè w gen la a?